kowona fè wi menn. Kowona rann m ap pase 2 semèn, pral kouri sou 3 semèn, m pa wè mennaj mwen. Kounya sa mennaj mwen pral fè? Li ka panse yon pakèt bagay negatif, li ka panse ke m arive kite l e ke m renmen l anpil. Li se tout pou mwen, oh waw. De tout fason, Azò kisa pou fè la? Bon m fè yon jan pou m al chèche manmzèl. M pral lakay li la e bon m chèche kach nen mwen. Fòk m gen kach nen aprè sa y ap bon mwen, y ap fè m peye amann nan lari a. Bouche, fòk m gen sa nan zòrèy mwen, ok. Kach nen, kach nen, kach nen, kach nen. Kach nen, kach nen, fòk m gen kach nen. Ok! Cheri nou pral sòti. Non. M pap ka sòti. Fòk mwen rele manmzèl avan pou m di l ke m pral lakay li. Paske si m ba l sipriz li ka fache avè m. Bon m fè yon jan ke m renmen manmzèl de tout fason. Si m pa rele li, li pap bon pou mwen. Mwen. Edline, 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 Edline. M gade l la wi sa frape. Kisa k ap deranje m la? Azò. Manman reponn. Kèt, manzè ka pa wè si m ap rele l menm oubyen kòman? M pa panse ke l te ka aji mal ansanm avè m, paske li renmen m anpil, e m renmen l, li p ap fè nenpòt bagay. Bon m retounen rele l ankò. Ap vin deranje m la nan afè m gad yon ti bagay la tèlman enteresan. Bon, kite m depeche m wè sa l ap di m. Depi dat mesye sa pa rele m. Alo? Humm sa se cheri kè w la mwen dat m pa tande w m la corona pa la avè m m la. Men baby kisa w pale avè m konsa menm? Pitit poukisa w fè sa epa m pa janm tande w poukisa w chwazi fè sa? De tout fason chouchou mwen pral lakay ok mwen anvi wèw malgre m fè yon nonb de tan vre se korona ki kòz ke m pa wè e ou konnen moun paka sòti epi tou ou konnen m pèdi travay mwen m yon ti jan wont men m pral lakay ok. Map pale avèw kounya la an zanmi non. Oh cheri ke m diw m pral lakay ok tout sa w gen pou di m yo wa di m ni lakay ou pito lap pi bon. Ah Ok nou ap pale an zanmi ya. M tap gade yon bagay la m trè pasyone sou li epi tou m ale. Ou di m ou anfòm tout bagay anfòm ya tchaw. M santi ke sa wap di m nan vrèman li oh gade manmzèl tonbe apèn nan figi m mesye. Wap vin deranje m nan m fè afè m wap vin deranje m nan. Ou fè mwen konsa m ta Dèyè sipriz la ok sipriz la. Èske manmzèl te ka kite m paske m fè 3 semèn m pa al lakay li? M kwè de lanmou, m kwè de renmen. Bon m retounen rele l ankò. Paske petèt li ka e jwe l ap jwe. M retounen rele l ankò. Alo? Bèl baby. M konnen m di w m okipe. M okipe. Se a mari m mwen ye la wi, ou konn sa? M gen mari. M pa vle w ankò, oke? M okipe. Pa rele m. W ap deranje m. W ap jwe oubyen kòman di m non? Oh, ou kite m. Kòman ke ou kite m nan? Cheri, jwe w ap jwe oubyen kòman? Pou m pa janm rele w ankò. Ah monchè cheri, pa fè sa non dou. Bon ou konnen m renmen w, ou konnen ke ou gate m, ou chame m. E cham ke ou ban mwen an li diferan pami tout cham. Poukisa w oblije ap aji avè m konsa chouchou? Ah baby, pa fè sa, pa kite m chouchou. Wi, ou tande sa l ye menm wi m pa avè w ankò. Pa di m malelve si ke m akwoche sou ou non tande. Si w wè sa m pap kapab non, pa trete m cheri paske m pa madanm ou ok, m gen mari, mari m kote m nan. Tchaw! Gyèt man! Manzè kite m. Edline kite m. Oh Bondye kisa m pral fè? Non sitiyasyon kowona rive. Travay mwen kanpe, m pa gen kòb, espwa Edline te gen kounya pou l kite m. M santi m pap gen kè, m pap gen kouraj pou m viv. Woy! Edline, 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 Edline. Oh Bondye, kisa m pral fè, kisa m pral fè, kisa m pral fè? Sèl li menm m te genyen, kòm sèl li menm m te genyen li kite m, kisa m pral fè? Sa m tande la? E pa yon bri m tande la? Oh, sa k ap pase kay vwazen an la? Kèt. Oh! Edline, Edline, Edline. Kay vwazen k ap kriye? Kèt men. Misye pa timoun menm. Kòman misye ap kriye konsa? Kèt genlè fò m voye kout pye al gad kot mesye a menn. Vwazen an ap kriye menn. Edline, Edline, Edline. Vwazen. Edline, poukisa w kite m? Vwazen. Edline, oh. Kiyès sa? Vwazen an wi. Oh. Ok vwazen tann mwen m ap vini, m ap vini, tann mwen yon ti moman. Kèt! Jan vwazen sa tripotay mesye. Pou vwazen sa jwenn m ap kriye bon m cho. M cho. Mezanmi. Mezanmi, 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 mezanmi. Vwazen m ap vini wi. Ok. Kèt, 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 jan vwazen sa tripotay mesye. Ok vwazen ou mèt antre. Oh, vwazen. Vwazen, sa k pase la? Sa k pase? Sa k pase? Vwazen, ban m 2 mèt, tanpri silteplè. Sa k pase wi menm? Sa k pase? M tande, m chita nan televizyon la, m tande nan chanm mwen lòt bò a, m tande yon bri la menm. Sa k pase baz? Pa gen anyen k pase. Jis m poze m lakay mwen, m trankil. M lakay mwen, w lakay ou. Men poukisa w oblije m lakay mwen pou antre konsa eteke yon mennaj m genyen menn? Sa k pase menn? Sa w genyen? Kòman w pale avè m la menn? Bon e vwazen m ou ye menm, m chita nan chanm nan la, m tande w ap kriye la tankou yon ti bebe menn. Kounya la ou panse ke m vwazen m ou ye m tande yon bri konsa pou m pa pral vin gad, pou m pa vin mande sa w genyen? Sa vle di se yon pwoblèm si m vin wè sa w genyen menn? Vwazen wòl wap jwe a se wòl jouda li ye, se wòl tripotay li ye. Mwen pa gen anyen ok, mwen di w mwen pa gen anyen ok, m pa gen anyen, anyen m pa gen, sa w wè m gen m pa gen anyen menn. Rete! Konsa w reponn mwen menn? Kisa w vle m di w? Wòl tripotay sa ye? Men toulèka eskize m wi frè pa m. M panse ke se vwazen m ou ye, si m ret nan menm apatman ansanm avè w, m tande yon bri, se nòmal pou m vin gad sa w genyen, men kounya w trete m tripotay. Ebyen pa gen pwoblèm, bon, wa eskize m pou sa. Ou fè m sezi wi. Tèt chaje. Konsa menm? E pa moun pran? Kèt, kèt mesye, fò m ta eksplike vwazen an sa m genyen wi. Malgre vwazen an jouda, men non fò m eksplike paske m gen dwa gen yon lòt pwoblèm. Vwazen, vwazen. Oh! Eh wi vwazen, vwazen. Monchè, m mande w eskiz se pa fòt mwen. E jisteman, si m te gen yon pwoblèm ki te pi grav, m panse ke se ou menm ki t ap kouri vini pou mwen. M pa gen sè, m pa gen frè, bon se ou menm ki reprezante tout pou mwen. Jis m ap mete w alèz, m ap eksplike w kisa m genyen. Men, pwomèt mwen ke ou p ap pale sa. Men kisa la, bon m panse gason monchè gason ki pwoblèm ou genyen? M panse bon ou si w ap kriye menn m pa wè se yon pwoblèm, m pa gen bagay m pral pale sa, kisa li la menm? Fòk mwen di w sa. Istwa a, li pa tèlman long, men se yon demwazèl mwen genyen. Avan kowona a, nou t ap byen pase, nou te yon bon ba, m mèt di w yon renmen tout bon. Men apre kowona vin ap fè aktyalite a menn, moun ap tonbe, yo pa vle moun sòti. M pa t ka sòti, m pa t ka pran lari. Men l te toujou ap domine m. Epi se konsa m te ret lakay mwen, m te poze m, ou konn bagay yo, m vin pèdi travay mwen. E se yon moun ke m toujou pataje tout sa m gen ansanm avè l, men m pa t gen anyen pou m te ba li, m oblije pa janm rele l. Epi pandan se tan ke m vin rele l, m ap pale avè l, m ap eksplike l. Li mal reponn mwen, li di l kite m. Bon, sa vrèman domine m, ban m pwoblèm, se sa ki rann m ap kriye a vwazen. Bon, eskize m wi si m fè w tire vwazen men kòman ou te gen yon moun, piske ou pa gen kò pou ba li, ou pa janm rele l, epi kounye a la lè w rele l, li di l bay vangans lan pou sa w ap kriye menm. Bon, premye bagay ou fè yon erè baz. Si w gen yon moun se moun pa w li ye baz, ou renmen l anpil. M pa kwè pèske w pa gen lajan ou pa ka rele l poutèt sa baz. Si ke ou fè yon pil tan ou pa janm rele moun nan la, li pa janm tande w, se nòmal l ap tou panse bezwen w pa bezwen menn. Epi w konn kòman bagay yo ye la, sitou nan Chili kòman bagay yo ye menn. Tout moun se chèche y ap chèche baz. Si jwenn yon moun ki nan espas l ap soufri al bagay menn. Se nòmal l ap toujou vire do ba ou papa. Men antouka tou e gason ou pa ka ap kriye menn, chaje fi tou baz. Men pa bliye erè a e nan ou l soti menn. Ou pa t sipoze fè tout tan sa ou pa janm rele moun nan menn. Vwazen pa gen pwoblèm, jis m konsyan ke erè a e mwen ki fè l. Men pou la yon dezyèm fwa ankò m rankontre ak yon lòt moun ankò m pap fè erè sa. Men sèlman m eksplike w pwoblèm mwen etanke yon zanmi sekrè. Vwazen, m ap di w sa ankò. Ou wè, ou antre, malgre m pale avè w mal, m repliye m, m pale avè w byen. Men si m ta tande pawòl sa nan lari vwazen, Ou wè, m ap senyen w. Epi m ap ba w bon kout pye. Epi djè wè m fin ansanm avè w vwazen ou mèt ale oke. Ou mèt ale. Men depi m tande sa nan bouch moun nan lari a, mwen avè w n ap detoro e m ap montre w kiyès ki rele Black Zò. Oke. Tèt chaje menn. Wap ba, bon antouka baz wap enkyete w menn, bon ou pa wèl ou pale avèm a 2 baz, m pa wè, m pa wè rezon menn pou m pral lage sa deyò a baz. Ou konprann menn? Wap enkyete w baz, tèt frèt baz. Ebyen m kite w menn, antoulèka poze w trankil menn, pa fè bagay sa ankò baz, sa pap kreye pou fanm nan menn. Sa pa bon menm baz. Ok. Tripotay, mwen menm Black Zò. Vwazen sa jwe yon wòl, li vin sedwi m, li fè m di l tout sa m gen nan kè m, fò ta di se yon mennaj. Men sèt fwa si sa m gon pèlen kouto la, depi m jwenn y ap pale sa ak yon moun, m tande sa deyò paske se sèl vwazen ki antre la. Apre sa kabann nan pa ka pale, ni pafen, dewodoran sa yo pa ka eksplike, y ap kontre avè m. Fò m ta woule atè wi. M ta Koulye a pawòl sa pou m pa ta di pawòl sa. Ou gade tenten mesye moun a gason. Nèg la ap kriye tankou yon timoun pou se yon pwoblèm nèg la genyen epi fanm baz. Mwen fò m di nèg yo bagay sa kanmenm. E l ap bat mwen. Gen bagay sa epi granmoun konn bat granmoun. Tenten mesye men. Ala de malpwòpte mesye nèg la se Radòt pa fout di bagay la wi byen. Yo, sa ki kolonn? Oh, sa ki la baz? Pa janm pale avè m. Gen bagay pou m, gen bagay pou m. M ta achte yon gwòg la pou m bwè pou m bliye tout bagay. M ta ka ap kriye pou fanm, kriye pou fanm. Fò m mete gason nan gason m tou. De tout fason m p ap pran lari a konsa non pase lari a pyèje. Lari a pyèje m gen aksyon m la. Aksyon m la. Ou wè! Depi m gen malè. M gen malè. M ta jwenn vwazen ap pale pawòl sa, gade wè m ap ba li l ki rive la. Epi zafè m mèt pran prizon m ap fè l kite tripotay mwen menm. Pase mwen menm m pa nan moun tripotay mwen menm. M ap y ap kwaze avè m si pale pawòl sa. Epi tou sa w tande a tou Black Zò w nan lari oke menn. Kòman patnè a ye baz? Ki patnè sa menm? Patnè ou konnen, ou konnen. Kiyès sa la? Black Zò. Black Zò. Yo baz, gon bagay pou baz. Misye ap di, misye ap di m bagay epi m pale papa menm. Sot lakay misye a la misye ap kriye tankou yon timoun baz. Tankou yon bebe baz. Kounye a m pouki sot lakay lòm nan televizyon m ap gad ti bagay m tande se Kounye a Kounye a la m parèt. M frape. O tann mwen, tann mwen m ap fini. Olye m parèt baz la, misye vin estomake m. Baz se tripotay baz. Misye ap pran abò m baz. Timoun wi. Baz. Oh, se pa fransè nèg yo ap pale la. Ah monchè ki bagay gason gason monchè ki bagay gason gason baz. Gen bagay pou baz. Wi sa k pase? M p ap pale fò non papa. M p ap pale fò. Vwazen la anplis li pa ka pa di nou bagay sa menm. Sa k pase? Sa k pase? Yo ou konn gason konn kriye pou fanm baz. Sa pral depan. Kòman sa pral depan? Ah, non, e vwazen m, nou pa ka vin pale vwazen mal konsa. E pa mal monchè men. Ou kriye pou fanm tou papa? Non, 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 monchè, m pa kriye pou fanm. Ah, non, monchè, mesye, non, mesye. Gade, chanm yo tou pre. Non, mesye, non, vwazen. Ah, vwazen, vwazen. Bon m di w bagay la. Men ni, men mouvman. Fi a telefòn, epi m ap gad, m ap gad ti fim mwen nòmalman. Epi m tande, epi kounye a m poze m menn, m ap gade, ou konnen. Bagay m ap fè ti nouvèl mwen bagay sa m ap gad tout bagay oh oh m tande yon bri anndan se oh gason w ye monchè kè m sote menn m di kyèt sa k ap pase konsa menn oh oh kou m frape pòt la top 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 sa k pase E vyolè e vyolè gade top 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 vwazen sa k pase vwazen oh li tann mwen oh lè m antre baz. Misye ap kriye lèm antre oh misye bay estomake misye ap di oh oh e tripotay li ye li paka lakay li m antre tankou yon fanm se mennaj mwen li ye baz. Sa w gen la? Met mòdo, baz, met mòdo, baz, sa w gen? Sa gen la, vwazen? Se pa sa k gen. Kisa k pase, mesye la, baz? Kisa m te di w? Kisa m te di w? Kisa, kisa, sa? Yo, Vwazen, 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 vwazen. Kisa m te di w? Bann tripotay, bann fèzè. M t ap tiye yo, wi. Kòman m manke w? Mesye! Misye frajil, mesye! Misye frajil konsa, antouka, papa. Vwazen manke tiye nou, mesye.